Pow, pow! Men sa ki kou tande, ti kokorat grapya yo t ap tann bal ak zam antre nan baz yo. Sa k sanble rasanble. Gade, ou menm k ap gad videyo sa, mezanmi, bat yon gwo bravo pou Abinader. E bat yon gwo gwo bout bravo pou Abinader. Malgre n konnen y ap fè Ayisyen pase mizè lòt bò a, men pou sa yo fè pou nou la, menm ke n te gen yon milyon pwoblèm avèk yo, bat yon gwo bravo pou Abinader tanpri. Ti ekip grapya ki rele baz Gran Grif la voye dò yon ekip zam ak bal e an Repiblik Dominiken. Mezanmi, sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon, kisa bagay la ye. E m pral fè n tande yon ti lòsè kote ke prezidan Abinader bloke tout minisyon nèg sa yo, e kote ke chèf Luckson non twòp dinozò, e m pral fè n tande odyo a la. E kote ke nèg ya ap plenyen pou afè minisyon ki pa rive jwenn yo la. Mezanmi, gen detay, gen zen, e gen 4 nouvo barèt la, e chèf gang Luckson Dèdè, e non twòp dinozò kòmande la. M p ap ba w manti zanmi entènot, la gen detay. Mezanmi, bat yon gwo gwo bout bravo ankò pou Luis Abinader. O o, sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Nan moman w ap tande m la, sitiyasyon an konplike o nivo de Savyen. E ou konnen, mwen menm antanke nèg ki rekonèt m gon polisye ITAC ki byen ansanm avèk mwen la, malgre misye di m pa bay enfòmasyon, men m ap oblije bay li. Paske mwen menm se nèg Ti Rivyè Latibonit, paske m gen yon jwa nan kè m la. E gen 6 dwòn ki gentan konsève pou Ti Rivyè Latibonit, ebyen pral gen dega. M p ap ba n manti, manman pitit mare vant. Gade, gade, la pa gen afè inosan menm. Talè pou w ap tande plenyen, w ap di, o, m pa t gen kote pou m ale, e la m te leve, la Savyen m leve, natif natal, m pa gen lòt kote pou m ale, bagay sa se. Gade la pa gen afè inosan menm ditou. Rete kote w ye a, epi sa k ap fèt la pou l fèt. E konfime. Zanmi entènot, wè sa m pral di nou an, mete l nan tèt nou byen. E o nivo de Savyen, pou m byen di w, e si w ap chache yon timoun ki genyen 10, 11, 12 an, pou m byen di w, ata non yo non, yo pa ka ekri. Sa fè kèk tan depi anndan pa gen lekòl, epi moun sa yo pa ka sikile, ou wè sa m vle di w? E pou ta di w ap rantre anndan Savyen, w ap chache yon timoun de 9 an, 10, 11 an, pou l ekri non l, gade, jamè. On kwa, m p ap ba w manti. W ap wè l fè on ti kwa epi l ap di w l fini. E paske moun sa yo pa viv. Sa k sanble rasanble, Savyen an danje. Lajan pèdi zanmi! Gwo lajan sa a pèdi. Nèg yo fè kòmand 4 nouvo barèt. Ou wè sa m vle di w, youn pou Non Twòp, youn pou Luckson, youn pou Dèdè. 4 nouvo barèt, ebyen, Abinader, bravo pou ou. Mwen bliye m pa t ap ba n enfòmasyon sa a. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn Antèn Zye Nouvèl, e dyaspora yo fè konnen ke èvè moun ki fè yo jwenn tèt Luckson, Dèdè, Non Twòp, moun sa genyen 100 000 dola US. E franchman, yo te pase anons la deja. Nou pa t jwenn rezilta, ebyen, yo ogmante lajan an. Se tout pren sa nou pral touche ansanm ak tout peyi a. San nou p ap mete, san nou p ap rete. Nou derape peyi a. Ti sansal pyatè grapyay ki rele Non Twòp e Dèdè Dinozò, chèf gang Luckson nan. Ebyen, nèg sa yo te fè kòmand 4 nouvo barèt. Abinader bloke sa byen rapid. Mezanmi, m di n sa deja. Tounen bat yon gwo bout bravo pou tèt nou. Nou menm k ap viv o nivo de Ti Rivyè Latibonit. M ap redi n sa ankò. Èvè moun ki fè yo jwenn tèt Luckson, Dèdè, Non Twòp, Dinozò, moun sa genyen 100 000 dola US byen rapid. Omwen, chèf gang Dèdè bezwen gwo lajan. Dèdè, etike tèt Non Twòp non, oubyen Luckson. E pou fè 100 000 dola US sa. Epi ou t ap byen viv, man. Ou wè sa m vle di w la? Ou t ap byen viv. Ou t ap sikile alèz. Gen bagay ou t ap bezwen fè, ou t ap fè yo. Etire tèt ou nan sa l ye a. Oblije etire tèt Non Twòp oubyen Non Twòp etire tèt Luckson. E pou w ka byen sikile. Gade, di m non. Sa fè kèk ane depi w kache yon kote, ou pa ka soti. E se kòmsi jan ke tout moun lib ap sikile, ou pa ka fè l ditou. E pou soti, se nan veye anwo, veye anba. Avèk chagren nan tèt ou. Omwen, m t ap etire tèt Luckson oubyen Dèdè, Dinozò, pou m ka sikile. Sa n panse, mesye? Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon, e m pral fè w tranble pou w kwè se enfòmasyon sa a. Rete sou videyo de enfòmasyon pou w jwenn plis detay, rete la tout bagay ap vini. Nenpòt nèg anndan ki jwenn tèt Luckson Elan, moun sa ap resevwa 20 000 dola ameriken. Donk m pa konnen ki nèg anndan la ki k ap pran challenge sa a, donk ki dispoze resevwa kòb sa a, paske mesye 20 000 dola ameriken yon bon ti kòb li ye wi. Donk nenpòt nèg ki nan sòlda yo la, ki ta ka fè popilasyon an kado tèt Luckson, l ap resevwa 20 000 dola ameriken de òganizasyon sa a ki dispoze lajan sa a pou yo. E gen lòt avantaj toujou ke moun sa a kapab jwenn. Donk m pa konnen si 2 nèg ka met tèt yo ansanm pou yo reyalize, m ta ka di pwojè sa a, y a separe kòb la ansanm, chak nèg ka jwenn 10 000, 10 000. M pa kwè ke gen nèg anndan ki janm manyen kòb sa, paske Luckson manyen pi gwo kòb pase sa, Dèdè manyen pi gwo kòb pase sa, e Non Twòp manyen pi gwo kòb pase sa, men m pa kwè gen nèg anndan kòm sòlda ki janm manyen lajan sa. Donk, on nèg ki jwenn chans ke w ka jwenn on 20 000 dola konsa, donk, m panse ke li enpòtan pou nou ta chèche jwenn lajan sa a. Donk, m panse se yon avantaj ke nèg yo k anndan ki gen zam, ki kapab sibi, m ta ka di, ki kapab sibi move zak nan men Luckson nenpòt ki lè, yo ta ka kite kòb sa a ale pou yo pa ta fè l, paske Luckson pa t ap pa fè kòb sa a. Non Trump ta jwenn posiblite pou l fè kòb sa a, l pa fè l. Ke se non Trump ki vle fè kòb la tou, l ka fè l tou wi. Si se non Trump ki ka fè 20 000 dola a, enben, y ap ba li l tou wi. Si se Dèdè ki ka fè l tou, y ap ba li l. Men kòm 3 nèg sa yo, se 3 nèg, m ta ka di, popilasyon an bezwen anpil, lajistis bezwen anpil. Donk, si se youn nan mesye sa yo, ke lòt sòlda yo fè yon jan pou yo pote tèt yo bay lapolis, donk, mesye yo, se yo k ap benefisye lajan sa a. Donk, nou fè mesaj la pase pou nèg yo ta kapab fè yon jan pou yo jwenn kòb sa a, paske kòb sa a enpòtan anpil. M pa kwè gen nèg anndan ki janm manyen 20 000 dola ameriken nan men yo. Menm si l ta pase nan men yo, kòb la p ap ret nan men yo, paske si yo ta kidnape yon moun e ke Luckson ta pran kòb sa a, oubyen Dèdè oubyen Non Trump ta pran kòb sa a nan men moun nan, se pase l pase nan men yo, men li pa janm ret nan men yo kòmkwa pou yo ta gen kòb sa a pou y ap depanse pou kont yo. M pa kwè sa rive. Donk, men n ap di, n ap pote yon bòn nouvèl pou sòlda ki avèk Luckson yo. Gen yon òganizasyon ki mete disponib 20 000 dola ameriken pou nenpòt ki nèg anndan an ki ta fè yo jwenn tèt Luckson Elan. Donk, nenpòt nèg anndan an ki fè yo jwenn tèt Luckson Elan, moun sa ap resevwa 20 000 dola ameriken. Kijan enfòmasyon yo ba yo prezante nan komin Ti Rivyè Latibonit, piske nou nan Latibonit lan, fò nou kapab jisteman pèmèt ke w konnen sa k ap pase nan nivo Latibonit lan, espesyalman nan komin Petite Rivière de Latibonit, nan Ba Latibonit lan, kote genyen gen plizyè fòs de polis etranjè avèk ayisyèn ki mete ansanm pou kapab konbat gang Gran Grif Savyen an ki pa sispann mete dlo nan je popilasyon an. Mesye Gran Grif yo, malgre prezans lapolis nan Lyankou, malgre prezans lapolis nan Ti Rivyè Latibonit ak nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, paske fòk nou di ke lapolis prezan nan Segi ki se yon lokalite ki nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit. Donk, malgre lapolis prezan nan zòn sa yo, sa vin jistifye tèz ki di ke gen anpil nan nèg yo ki bezwen sove kite baz la. Malerezman, yo pa ka kite baz la paske Luckson Elan di yo ke lè te gen Bèchon Jwayè a, yo te la ak li. Enben, kounye a la, si gen mouri èbo, tout nèg fèt pou rete ak li pou yo pran lanmò a ki gen pou vini an. Paske de tout fason, lanmò a ap gen pou vini kanmenm. Menm si genyen ti reta. Patizan gang Gran Grif Savyen an ke lapolis te arete, malgre lapolis fè anpil rezistans pou ke yo pa te kapab pran, popilasyon an pa t pran moun sa a nan men yo, enben, malgre rezistans ke yo fè, enben, popilasyon an te rive de tout fason mete men sou misye. Nou se Antèn Zen Nouvèl. M ap mande pou abòne, pataje, like. Lè ke ou abòne, ou pataje, like, ou met lajwa nan kè nou.